Si se premye fwa w ap swiv nou, pa bliye konekte avèk Tabènak Betesda sou platfòm nou yo. N ap tann ou. Mèsi Senyè. Mwen fè yon chita. Enben, Matye chapitre 7, vèsè 24 a 29, dimanch pase ke nou t ap ede w, nou te kòmanse pataje avèk ou pou nou te poze w kesyon sa a, èske w konn sou ki sa w kanpe? Èske w byen kanpe? Se sou ki sa w kanpe nan mond sa n ap viv la? Matye 7, vèsè 24 a 29, m ap li pou ou rapidman. M espere ke w genyen Bib ou avèk mwen dans le nom de Jésus. Li di, C'est pourquoi quiconque entend ces paroles que je dis et les met en pratique sera semblable à un homme prudent qui a bâti sa maison sur le roc. Verset 25. La pluie est tombée, les torrents sont venus, les vents ont soufflé et se sont jetés contre cette maison. Elle n'est point tombée parce qu'elle était fondée sur le roc. Mais quiconque entend ces paroles que je dis et ne les met pas en pratique sera semblable à un homme insensé qui a bâti sa maison sur le sable. La pluie est tombée, les torrents sont venus, les vents ont soufflé et ont battu cette maison. Elle est tombée et sa ruine a été grande. Verset 28. Après que Jésus eut achevé ses discours, la foule fut frappée de sa doctrine, car il enseignait comme ayant autorité et non pas comme leurs scribes. Pawòl Bondye. Amèn, legliz. Ah, nou te fè yon apwòch avèk ou dènyè fwa konsènan moman de 40 nou te genyen pou nou t ap di w ke liv sa, alò, chapit sa nou anseye sa, n ap anseye w la, nou ba ou li an, se anndan twa chapit, gran chapit, se Matye 5, 6 e 7, ki make ki sa? Le sermon sur la montagne, kote ke Jezi Kris, apre ke l te fin jene 40 jou, 40 nwit, Jezi Kri te kòmanse ap anseye, ap anseye nan sinagòg, l ap anseye nan tout, l ap preche nan tout la Galile, e l ap fè dè mirak, l ap geri malad, selon Matye 4, nan twa dènye vèsè yo. Epi Matye 5, li menm rantre avèk le sermon sur la montagne, kote ke Jezi Kris t ap anseye les béatitudes, li t ap anseye les principes du royaume, kijan moun, lòske w fin sove, kijan w dwe viv anndan Bondye. M t ap di w konsa, nan kontèks de tan ke nou ye a, nan tan n ap viv lan, gon pawòl ki pa movèz, kote yo di ke come as you are and that's what it is. Se pou vini jan ou ye a. Ou pa ka vin jwenn Bondye tou chanje. Ou pa kapab, pa gen bagay konsa, n al preche, n di moun nan kite vòlè, kite awona, kite lougawou, kite lesbyèn. Li pa kapab kite yo. Se paske kote l ye a, nan zòn kote l plase a, nan anviwònman l ye a, gon fòs pwisant ki kenbe l, ki anpeche l fè chanjman. Men lòske l vin jwenn ak Jezi, menm jan otè a di, depi m vin jwenn ak Jezi, lavi m chanje. Epi lè l vin jwenn ak Jezi, kounye a la, fò l konnen kounye a les principes du royaume, se kijan Bondye mande moun pou yo viv anndan wayòm pa l la, paske gen de wayòm ki sur la terre, de gran wayòm sa yo, se le royaume de Dieu, wayòm kote ke Bondye li menm, le Dieu souverain, li chita au-dessus de tout lòt rèy ki egziste. Li, he is the most high God, El Elyon, ki anwo tout lòt dye ki egziste. Kounye a gen le royaume satanique ki gen egalman la bête, le diable et le faux prophète. Bon, m tou di l konsa, le royaume de Dieu gen la Trinité divine, ki gen le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Le royaume satanique ki gen la Trinité satanique, ki se la bête, le diable et le faux prophète, ki gen menm konsèp pa yo tou, epi ki ini yo dans le monde satanique pou kapab bloke mond lan, pou kapab kraze mond lan. Lòske yon moun sot nan wayòm sa, ou vin jwenn Bondye, gen fason Bondye di ou dwe viv. Heureux les pauvres en esprit, car le royaume des cieux est à eux. Li di ke byennere moun ki procure la paix, car ils seront appelés fils de Dieu. L ap montre ke moun ki vin konvèti an, ou te ka konn fè troublemaker, ou te ka depi moun wè w, yo kouri al kache. Lòske w vin nan wayòm Bondye kounye a, Bondye espere, Dye ap travay atravè des professeurs, atravè des moun ki pou anseye w, pou di Bondye se yon Dye de paix li ye, tout sa l espere rete nan men w ki te troublemaker. Li espere kounye a ou se yon moun, ou se yon artisan de paix. Ou se yon moun ki met lapè tout kote ou rantre. Ou di, Senyè, ou vin nan kay Bondye, ou aprann priye pou di, Seigneur, fais de moi un instrument de ta paix. Là où il y a la haine, que je mette l'amour. Là où il y a l'offense, que je mette le pardon. Là où il y a la tristesse et la joie pou m pote. Paske lè w vin nan wayòm Bondye, ou te konn fè moun tris lòske w t ap sèvi dyab. Lè w vin jwenn Bondye kounye a, e pa tristès ke w pote kay moun, se lajwa ke w pote. Lè w te nan wayòm satanik lan, ou te konn fè tout lajounen, depi kanaval rive, ou fè ponyèt ou men gwosè, ou pral batay, ou pral kale moun. Men lè w vin jwenn Jezi kounye a, se pa sa w fè, se lapriyè w lapriyè, se lapè w pote. Se ke le royaume de Dieu gon gran diferans avèk le royaume satanique. Se vre, yo di ke come as you are, but you cannot come as you are and stay the way you were. Ou pa kapab vini jan w te ye a, ou ret jan w te ye a. M t ap pale yon pastè di, pastè, yo pa ret jan yo ye a non, they become worse. Yo vin pi mal menm. Olye moun nan ki sot nan mòn nan chanje atravè pawòl chanje lavi li, li di yo vin pi mal pandan yo legliz. E m t ap tande pastè Malory t ap di sa, yo lage, yo pran ti bout bagay, yo lage, li di, si w bezwen Awona vin legliz, ou bezwen tripotay vin legliz, ou bezwen bandi vin legliz, ou bezwen ipokrit vin legliz, men l pa ta dwe konsa non. M pa ka bezwen mantè legliz, m pa ka bezwen Awona legliz, m pa ka bezwen lougawou legliz, m pa ka, non! E m t ap filme sa dènye fwa, m te di ke m pa kwè se verite pou ta gen moun ki legliz, ki konn pawòl Bondye pwisant, epi ou di w ap voye gade pou ou lè w gen yon pwoblèm, lè doktè di l pa wè anyen pou ou, pou se voye w voye gade, olye w chache wout Bondye. Jezi Kris fin bay tout konsèp di wayòm li, fin anseye kijan moun dwe fonksyone nan wayòm nan, epi li kanpe nan Matye 7 sa a pou l ap di pawòl nou sot li avèk ou. Li di, kèlkeswa moun ki pran leswen pou tande pawòl la e ki mete l an pratik, li di, men kisa k ap rive pou moun sa a. Li di, kèlkeswa moun tou ki tande pawòl la e ki pa mete l an pratik, men sa k ap rive pou moun sa a. Se ke Jezi Kris ap pale a de gwoup de moun ki chita anfas mwen la. De gwoup de moun. On gwoup de moun, gon gwoup de moun alò ki nan de gwoup de moun m ap pale a, yo tou de vini nan lekòl dimanch. Yo tou de nan selil. Yo tou de ap tande mesaj m ap preche la. Yo tou de tande mesaj moun voye sou WhatsApp kounya, nan YouTube. Men gon gwoup li menm, lè l tande pawòl Bondye, li chita kòm les chrétiens de Bérée, li pran san l pou l revize, pou l medite pawòl Bondye, pou l rasire l sa l tande a e sa. Epi l di, lefètke sa m tande a e sa l ye, mwen pran l m foure l anndan m. Pou nenpòt sikonstans k ap vin fè fas avèk mwen nan lavi an, pou m an mezi pou m kanpe anfas li ak pawòl la tou. Lè Jezi Kris tante pa le dyab, se lapawòl wi k ap fè goumen an. Satan bay Jezi, Jezi bay Satan wi. E tout ap pwize ki bò? Nan menm pawòl la. Satan pwize nan pawòl la pou l di, li di, ou mèt voye kò w lage l anba, paske l bay zanj yo lòd. Li di nan Sòm 91, li di ke pye w pa, l ap, zanj yo ap pwoteje pye w pou w pa frape kont wòch. E sa Satan di an, se laverite. Kounye a, èske paske Satan di yon bagay ki verite, sa vle di m oblije fè l pou sa? Jezi kanpe pou l di, Il est aussi écrit. Pawòl k ap frape pawòl, wi. Il est aussi écrit, ou pa dwe tante Senyè Bondye w. Yo di w izo deyò, ou di w ap sòti paske Bondye di w sòti. Èske Bondye di w sòti vre? Yo di w sa limyè wouj li, yo di m ap travèse l kanmenm paske m anreta m pral travay. Epi paske Bondye a fè m travèse l. Nan konpasyon, li ka fè l vre, men li ka montre w ou pa dwe fè sa. Ou pa tante l, li di. Se pawòl ap frape ak pawòl. Jezi di ke nan legliz jodi a, gen de gwoup de moun sa yo, men gen yon lòt gwoup menm ki pa nan anyen menm li menm. Li pa ni tande anyen, paske li pa vin nan lekòl dimanch, li pa nan selil, li pa nan, bon, mwen ap preche la, l ap reflechi avèk demen maten la, m pral degaje m travay la, m pral fè overtime. Pa gen anyen m ap di la, menm si m ap fè tout fòs, m ap tout fòs mwen la, pa gen anyen l tande, demen maten l ap di bòs la ba l overtime. E sa k nan tèt li la, e sa k nan tèt li la. Sa se twazyèm gwoup la. Men de gwoup sa yo, tou de ap tande. Men gen yon diferans ant de gwoup sa yo. Jezi ap prepare legliz la, prepare yo pou di yo, ap genyen difikilte nan mond lan k ap vini. Ap genyen maladi k ap vini. Ap genyen traka k ap vini. Men sèl fason yon moun ap ka kanpe pandan tout sa ap vini, plis sa k vin deja, ni sa k poko vini, se lòske moun pran pawòl ke m di yo. Nou aksepte e dakò, sa se pawòl mwen li ye. Ou pran pawòl sa lòske w ap fè fas avèk difikilte, epi w rale pawòl la monte. Epi w kanpe anfas sa k devan w lan. Epi w di, sa k devan w lan, Jezi te anonse m sa. Li te anonse m ke m ap gen tribilasyon nan mond lan. Nan Jan 16, 33, li di, m ap di nou konsa, n ap gen tribilasyon nan mond lan. Kris pa t janm di p ap gen maladi. Kris pa t janm di p ap gen traka. Kris pa t janm di p ap gen pwoblèm. Kris pa t janm di, alelouya, p ap gen movèz nouvèl. Kris pa t janm di sa. Lekontrè, Kris anonse l e l prepare m, li prepare w pou l di w, n ap fè fas ak difikilte. N ap fè fas ak pwoblèm. N ap fè fas ak traka. N ap fè fas avèk petèt timoun ap bay pwoblèm. N ap fè fas a mari ki pa konprann. N ap fè fas ak madanm ki pa konprann. N ap fè fas avèk menm pwòp moun nan ke w pran, ou rantre nan peyi a, anndan kay ou, n ap fè fas avèk sa yo. Men l di, prenez courage. Pran fòs, take courage. Be in good courage. Be of good cheer. Li di, pran kouraj. Paske m deja pot viktwa sou mond lan. Jezi ap pale a tou de gwoup sa yo. Yon gwoup, li di, ki fè sa k dwe fèt la. Li di gwoup sa a, men ki jan l aji. Li tande pawòl la, li pran pawòl la, li egzamine pawòl la, li foure l anndan kè li, epi l di, nenpòt moman lavi a vin devan m, m ap aplike sa pawòl Bondye di. Jezi di moun sa yo ki fè sa, yo se moun ki saj anpil. Yo se moun ki pridan anpil. Maten an twò piti pou m ta di w tout pwomès Bondye ba ou, ou konnen. Tout sa Bondye di a bouch li ke l ka fè. Tout sa Labib anseye n ke Bondye fè. E m si e sèten, gen anpil moun la, gen bagay Dye fè pou ou pa nan Bib la. Ke w ta pran mikwo sa pou vin temwanye pou di, men prèv ke pawòl Bondye sa l di se verite. Ou ta ka kanpe pou di, m p ap site non moun, ou ta di ke doktè te di avèk akoz maladi k nan ou an, ou t ap mouri a 20 tan. Menm gen moun la k temwanye sa. Epi k t ap fete 40 an dènyè fwa. A, yon sèl moun ki di amèn, konprann sa m di a la. Doktè te di moun nan t ap mouri a 20 tan. E pa vre sè m nan? Epi, moun nan t ap fete 40 an dènyè fwa. Sa vle di 20 tan aprè, sa doktè te di an, avèk sa moun nan li menm li pran kòm responsablite, li se yon responsablite pou ou menm, pou pran pawòl la, pou fè de pawòl la zam ou. Ban m di ankò pou ou. E pa Bondye k ap fè l zam pou ou, paske l zam deja. E pa Bondye k ap fè pawòl la tounen zam pou ou, pawòl la se yon epe li ye a de tranchan. Li zam deja. Se ou pou pran pawòl la. Pandan doktè a te di sèvant lan, èske m ka fè l kanpe? Fè l kanpe, m pa fè l kanpe. Li te di sèvant lan ke l ap mouri a 20 tan. Epi li kanpe pou l di, èske se sa Bondye di? Alelouya. Si l te pran sa doktè a te di nan moman an, li t ap tankou moun ki tande pawòl la, epi l pa saj ase pou l analize èske sa Bondye di a, padon, èske sa doktè a di a, se sa Bondye di. E sèvant lan kanpe pou l di, li konnen ke lavi l pa depann de doktè. Sa doktè a di a kapab verite pa rapò a sa lasyans ba li. Men mesye doktè a rekonèt ke Bondye li pa yon syantifik sèlman. He is omniscientific God. Li se yon Dye ki omnisyan. Se ke li gen tout konesans de la syans. Sa vle di, si doktè a lasyans fè l wè m k ap mouri, m bezwen konnen ke moun sa k bay konesans syantifik yo, ki sa l di? E 20 an aprè, l fete 40 an li. Bay Bondye yon pla konsa legliz la. Li di, moun sa ki kanpe fas ak difikilte, fas ak tribilasyon, li di l p ap efondre. Li di ou se yon moun ki saj. E nan entansyon Bondye pou legliz, pou mwen, pou ou, pa genyen defèt ki ekri. Mo defèt pa nan gramè oswa nan diksyonè Bondye, ni pou mwen, ni pou ou. Failure is not part of God's vocabulary. Bondye pa gen okenn pwojè pou kèlkeswa moun ki la echwe. Bondye pa gen plan echèk sou lavi pèsonn. Men sa l mande kòm prensip, se tande pawòl la, se etidye pawòl la. Nimewo 1, sa l mande wi, you need to listen to the word and to study the word. Listen to the word tout fason kapab. Nan etid ou yo, nan etid ou vini, nan online ou tande, ou konnen ou make sure w ap tande moun k ap di pawòl ki verite tou. Ou tande, epi nan lè w fin tande, ou egzamine pawòl la. Lè w fin egzamine, ou di pwoblèm, m ap tann ou. Kiyès ki vle di pwoblèm m ap tann li la maten? M pa wè non. Apa tout men nou kwaze, leve men w m wè nou di pwoblèm m ap tann ou. Di pwoblèm m ap tann ou. Bon, m di w sa m vle di w. Pwoblèm nan ap vini kanmenm. Ou pa ka anpeche l vini. Pèsekisyon ap vini kanmenm. Ou pa ka anpeche Satan pèsekite w. Men ou menm ou dwe bezwen konnen ou deja prepare pou lè pwoblèm vini, pou bay pwoblèm pwoblèm. A, m pa tande legliz la, m pa tande legliz la, m pa tande w, m pa tande w. Ou dwe prepare w kòm yon lòt pwoblèm k ap bay pwoblèm pwoblèm, pou pwoblèm vire do l al fè wout li a tout pwoblèm li an. Ou pa ka fè l san lapawòl. Ou pa ka fè l san w pa kwè. Ou pa ka fè l san w pa aplike. Ou pa ka fè l san w pa rekonèt ke sa Bondye di a se laverite li. Pou bay pwoblèm pwoblèm. Pou doktè sezi pou di, apa entèl kanpe ankò, menm doktè ki te di w fè kansè a. Pou l poze kesyon, kiyès, tande, doktè ki te di w fè kansè a, pou l poze kesyon, kiyès ki te di w fè kansè? Bon, ban m repete, w a tande sa m di, w a tande, you don't hear what I'm saying. W a tande sa m di w la. Mwen di w, pou menm doktè ki te di w fè kansè a, pou l poze w kesyon pou di w, kilès ki te di w fè kansè? Ay, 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 ay. Doktè, m pa konn sa yo te rale nan madanm mwen, si se te yon dlo, yon likid, m pa konn sa te depoze a. Epi yo al avè l, al fè tès. Yo fè yon tès, yo di ke de timoun, e pa non, Angie ap fè Down syndrome. Epi yo rele m nan reyinyon. Yo nan reyinyon devan de medam, nan reyinyon, nan counseling, nan Bethesda. Epi yo chita avèk nou, yo di, men sa Down syndrome nan ye. Se yon timoun, li ka la konsa, tèt li fè konsa. Se yon timoun, ah, li fè sou ou. Yon timoun bouch li, ah, sou ou. Yon timoun je l kale sou ou. Yon timoun li bave sou ou. Sa Down, m pa konn sa Down syndrome nan, m potko konnen, m ap fè rechèch. Epi, medam yo di konsa ke sèl fason pou jwi madanm nan, pou nou jwi avèk lavi nou, timoun sa ka pran tout tan nou, anpeche n vwayaje, anpeche n sòti, anpeche n ale kèk kote. Medam, de bèl medam. Anpeche n sòti, anpeche n vwayaje, anpeche n jwi madanm nan, et cetera. Oh, Down syndrome nan, timoun nan ka tout lajounen, l ap mache konsa, epi l leve, yon pakèt bagay. M sot anndan, antanke elèv. M al fè rechèch sou li. Epi m gade bagay la, m di, oh, Letènèl, Bib la di ou fè gras a ki, ou fè gras a moun ou vle. Se ou k fè moun, tande, Bib la di sa, ou fè moun avèg, ou fè moun wè. Ou fè moun bèbè, ou fè moun pale. Ou fè moun tande, ou fè moun soud. Bib la di sa, pawòl Bondye di sa. M di ke si se konsa ou vle, ou gon rezon k fè w vle ban m yon timoun. Kèlkeswa fason yo di l ap ye a. Down syndrome. Konsa yo vle di l ap ye a. Se konsa w vle li. M resevwa l deja. Paske lè m rele papa m yo Ayiti, m rele paran nou yo, yo di ke, papa m di konsa ke sa Bondye bay, li bay li nèt, tande. N ap tann li sot. Lè l sot deyò, n a konn sa n ap fè avèk li, men l ap sòti, l ap sòti, tann, kite l sòti avan. N a la, lòske madanm konnen, madanm nan konnen, pitit fi li, movèz nouvèl ap kriye, di cheri, w ap fè m kriye wi, w ap fè sa cheri, ann lapriyè pito. Ok, m ka ankouraje l, m di l ap fè m kriye, men konnen. M di ann lapriyè, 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 lapriyè. Epi, lòske madanm mwen fin akouche, menm doktè k te di, ki te voye de medam yo mete nan reyinyon, nan yon chanm fèmen, nou kat la nan yon chanm fèmen, pou di ke timoun nan gen Down syndrome, se yo k di nou konsa. Sa yo te di an e pa vre. Imajine w, m te gad madanm nan nan je, li gade m nan je epi di cheri sa n ap fè? M di enben, retire l met deyò. Kisa Bondye ta pral di m jodi a la? Maten an m di ka m deklare kèlkeswa sa doktè a te di w la, se menm bouch lan, se menm doktè a ki pou vin di w, kilès ki te di w yo fè Down syndrome? Kilès ki te di w fè kansè? Kilès ki te di son pa bon? Kilès ki te di loupous t ap touye w avan lè a? Kilès? Kilès ki te di w sa? Men kounye a la, lòske w ap fè fas avèk sitiyasyon sa a, ou te tande pawòl la, ou pa t aplike l. Alò, ou ap anfas sitiyasyon kounye a. Ou te tande l, epi lè w ap fè fas avèk li, kounye a ou pa aplike l. Echèk la, se pa Bondye ki fè l. Se ou ki chwazi echèk la. M pral di sa m tande nan temwanyaj yon pastè. Men nou ka tande l tou, yon pastè afriken. Misye marye ak yon dam ke yo retire matris dam nan. Mwen se de temwanyaj sa a. E Dye te di misye l ap ba l pitit. Dam nan te nan lemonn, li t ap jwi genlè, epi nan la, yo retire matris li. Se lè l fin marye, dam nan di misye, li pa gen matris. E Letènèl te di misye, dam nan e madanm ou li ye. E l te di misye, m ap ba w pitit. M pa kwè sa vwazin nan. Ou pa konprann sa m di a? M pa kwè sa fè Agar, sèvant lan. Li di se madanm ni. Bondye fè l deja pou Abraram, e pa kounye a l pa ka fè l non, pa fè konsa. Li pral depann de sa w kwè. Èske w aplike ke w di Bondye, ou te fè l pou Sara, ou ka fè l pou mwen jodi a. E ou ka di Bondye, pa gen laj ki ka vin sou mwen pou m pa fè pitit. Ou ka di Bondye, mwen menm, kèlkeswa laj la, si m vle yon timoun kounye a, ban mwen l, li ka ba ou l wi. Bondye ka devye lasyans wi. Li fè l deja wi. Jezi Kris devye lalwa d'Achimèd. Jezi mache sou dlo wi. Kòman sa l pa ka devye la? Epi, Lè pastè a pran nouvèl la, misye di Bondye, wè, wè, di Bondye, wè nan chanm m antre a la, m p ap sòti toutan w pa di m sa w ap fè. Ou di m se madanm mwen, ou di m w ap ban m pitit, men dam nan di m li pa gen matris, doktè di l ke l pa ka pot pitit. Misye kouche la, l ap jemi, y ap frape pòt, pastè sòti vin manje. Misye ap megri anndan. Devan Letènèl. Misye kouche la. Bondye bay misye fòs pou l rete la. Menm dlo l pa al bwè. Epi misye pral rive nan 40 jou atè a. Senyè a di, madanm ou ap ansent. Bay Bondye lamen, bay Bondye non. Fi a ansent, li pot pitit. Doktè te di, alelouya. Alò, pa gen matris, pa gen pitit. Li di mari a, se la pou n ale. Si e pa la n ale, doktè p ap konnen ke Bondye w ap sèvi a, se yon gwo Bondye li ye. Ban m di w yon bagay, lè Bondye fè yon bagay pou ou, e pa New York pou w al temwaye l, tande. E pa Ayiti pou w al fè aksyon de gras non. Se kote Bondye fè l la, pou lèzòm ki pa t wè espwa pou ou a, ki wè ke ou t ap fini mal la, e nan figi yo, pou drese tab la, nan figi ènmi yo, pou di yo, sa ou pa t vle wè a, men Bondye fè l. Men Bondye! Men Bondye! Di wi li fè l! Ban mwen lè a. Y al kay doktè a. Paske misye aplike lapawòl. Pwomès Bondye se verite. Dye te di l ap ba l pitit. Fò l wè pitit. Ou marye la yon fi, ou di se madanm ni. Fi a pa ka pitit. Fò l wè pitit. Epi dam nan ansent. Y al jwenn doktè a. Doktè a di, ki bò timoun sa pase pou l chita kote l chita a? Na mari a di, ou pa t konnen m avan lòske w te opere dam sa a pou w te retire matris li. M vin fè w konnen ke gen yon bagay yo rele lapriyè. Lè Bondye di w lè w nan difikilte, rele l. Li di, invoquez-moi au jour. Alelouya. M gen kèk legliz wi la, m gen kèk legliz la, m gen legliz la maten an la di, invoque-moi. Kisa di? Au jour de la détresse, et je te répondrai. Kote legliz la? Li di, invoque-moi au jour de la détresse, et je te répondrai. Li di ke yon bagay ke lapriyè. E m ap di kounye a, kèlkeswa moun ki nan sal la maten, doktè di w, doktè gen dwa di w, pa gen espwa pitit, li pral depann de ou menm ak Bondye. Ou ka di Bondye, si sa doktè a di ou dakò li, m dakò l tou. Men si w pa dakò l, m pa dakò l, ban m pitit mwen. Pou m al di doktè, pou m tounen al di doktè a, menm si aprè 20 tan maryaj, men m pote yon timoun bay Bondye. Amèn legliz. M ap pale a moun de fwa wi. M ap pale a moun ki kwè nan omnisyans God, ki pa kwè dans la science de l'homme, but who believe in God who is the omniscient God. M ap pale a moun ki konnen ke Bondye devye tout lòt prensip ke lalwa te bay, Bondye kapab devye yo. Li di misye, gon lòt prensip ou pa konnen. M ap di w jodi a. Gon koze yo rele lapriyè. Li di nan lapriyè a, gon to, pandan w ladan li, bagay la gou. Men gon kote w rive anndan priyè sa m te fè a, sèvitè, mesye le doktè, se kòmsi mwen mete dan m nan pye Bondye. Paske anndan m kòmanse ap manje m, paske m pa gen fòs pou m priye, men kòmsi m ap priye avèk dan sere. Pou m di Bondye m p ap sot nan chanm nan san w pa di m kisa w ap fè. Li di, misye, m tande vwa Bondye ki di m, madanm ou ap ansent. Doktè a di, sa a m pa t konnen l vre. Jodi a m aprann li. E m ap aplike l tou. Ban m di w, ou wè Satan, li pa vle w temwanye. Pou ki rezon l pa vle w temwanye? Ou wè temwanyaj, temwanyaj se yon ekstansyon de la puissance de la manifestation de la parole de Dieu. M ka preche la, m preche, m preche, Satan oke ak sa. Men kounye a, lòske mesaj ki preche a fè yon travay nan lavi w, Kounye a w vin kanpe pou di men sa Bondye te fè. Satan pa kontan ak sa. Paske l pa vle ni mwen, ni ou glorifye Bondye. Paske anpil nèg ap preche kounye a, pa vre? Chak moun ap preche, tout moun ap preche, masonloj ap preche, bandi ap preche, tout moun ap preche. Men, wi, pawòl la, Satan preche tou. Li degize l an anj limyè pou l preche tou. Men m ap mande w, kounye a la, lorsque Dieu fait merveille konsa, li pa dakò vin di sa Bondye fè a, aske moun pa tande ke sa ou te aprann nan, priyè w te fè a, aplikasyon lapawòl ke w te mete an evidans fas ak pwoblèm nan te ba w solisyon. Li fèmen bouch ou. Odimwens, li fè moun ap tann temwanyaj ou a pou y al rakonte l, kounye a ou menm ou pa temwanye ankò. Legliz. Pawòl Bondye, li vivant e li efikas. Pa gen anyen nan sa Bondye di ke pitit li ta pran pou aplike pou l pa mennen siksè nan lavi w. Bondye kanpe l di Jozye sa. Li di Jozye konsa, se pou liv sa a pa janm sòti pre bouch ou. Chak jou li l. Chak jou li Labib ou. Priye chak jou. E sa l di wi, e ou va kisa? Ou va grandi. Li di li l chak jou. Medite l jou e nwi. Li di se lè sa a w ap pote siksè nan tout sa w ap fè. W ap reyisi. Men lòske tou ou pa aplike lapawòl lè w ap fè fas a difikilte, li di ke li kondwi w avèk, a kisa? A la destriksyon. Se pa Bondye k pa vle fè. Se pa Bondye k pa ka fè. Se mwen k pa konprann ke Dye bay legliz la otorite sa. Tande legliz. Nan Matye chapitre 16, kisa l di legliz la? Li di, m ap tann nou. Mwen anlè a m chita m ap tann nou. Lè w mare, m ap mare. Lè w lage, m ap lage. Ban m di ankò, ban m di ankò yon lòt fason. M chita m ap tann legliz la paske mwen ba nou les clés du royaume. M ba nou pouvwa ak otorite. M ba nou pwisans. M ba nou pouvwa pou n mache sou skòpyon, sou aspik, sou tout pwisans ènmi an. E m di w ke anyen pa dwe nwi w. E pa mwen ki di nou, e pa nou ki di l non, Jezi di nou sa. Kounye a m ap tann nou. Epi l di, Pyè, Pyè, men kle a. Tout sa legliz la, tout sa jèn fi, jèn gason, mesye marye, madan marye, pastè, lidè, èldè, mare sou tè a. M ap mare l anlè a tou. Ah, m pa tande, m pa tande, m pa tande. Tout sa m lage sou tè a, nou menm wi, nou lage sou tè a, m ap lage l tou. Pou ki rezon? Relasyon nou ak pitit gason mwen, ki se tèt nou, nou se kò li, tout sa nou fè nan kò legliz lan, Jezi konnen l. E Jezi egzekite l. Tout sa ke nou fè nan kò fizik lan, sou tè a, tout aplikasyon lapawòl nou fè, tout kote nou kanpe n di, o non de Jezi, sa p ap pase. O non de Jezi, maladi sa p ap detwi m. O non de Jezi, timoun mwen p ap peri. O non de Jezi. Jezi egzekite l. Li di, tout sa n mande Papa a nan non m, je le ferai, afin que mon Père soit glorifié. Se ke tout sa legliz lan di, Jezi tande l. Jezi pa fè l jis pou l fè l, li fè l aske Papa a rekonèt e sonje legliz la se fiyanse m li ye. Ou gen pouvwa ak pawòl Bondye w aprann pou w mare sou latè sa w dwe mare. Ou gen pouvwa ak pawòl Bondye ke w aprann pou w lage sou latè tout sa w dwe lage. Si w echwe maten an, se pa Bondye k fè w echwe. Se paske ou pa ret nan liy pawòl Bondye. E pawòl Bondye se verite legliz la. Ki moun ki la? Si w poko fè eksperyans, w ap konprann sa m di w la. Pawòl Bondye se laverite. Depi w pran le swen pou aplike la parole de Dieu, Bondye pran plezi nan sa e li egzekite sa ou di a egzakteman selon jan l vle fè l lan pou glwa non l. Mwen vin di w maten an ke Bondye p ap kite pèsonn moun wont la ki aprann pawòl li, ki etidye pawòl li e ki met pawòl li an pratik. Li di ou pa ka wont, ou tankou yon gwo kay ki bati sou yon gwo wòch. Maladi vini kòm lapli, pwoblèm vini kòm dlo, difikilte vini kòm gwo van. Ou kanpe pi rèd. Y ap chache apre lapli a, apre maladi a, apre pwoblèm nan, apre atak la, apre sa yo te espedye a, pawòl ki te di a, y ap chache pou wè èske w fini. Lè yo wè w, yo wè w pi bèl, yo wè w pi fre, ou vin pi anfòm, ou vin pi solid, paske ou pa kanpe sou fòs pa w, ou pa kanpe on your own understanding, sou konpreyansyon pa w, ou pa kanpe sou konesans ke w genyen, oswa sou zanmi w genyen, men w kanpe sou Jezi, ou di, Senyè, m konnen tan difisil se vre, men m konnen lavi m pa ka fini mal. Epi w travèse. Yon ènmi al gade w lòt bò dlo a. Epi chak kou w travèse, Bondye eleve w. Ou vin pi fre. Ou vin pi anfòm. Ènmi an ap pase w al salye w, li wè w. Paske li konnen, li konnen l fè pou, li konnen l fè pou pa la. Li konnen l fè pou ou pa vivan ankò. Li konnen. Lè l ap pase, lè l ap pase, l ap Li konnen l fè pou pa la. Li konnen l fè pou machin nan chavire avè w. Machin nan chavire, se vre wi. Men epi, pandan l chavire a, asirans lan ba w yon lòt machin ki pi anfòm, yon lòt machin ki pi bèl, ki pi nèf. Epi di, o, gade sa, sa m te fè a. A pa se ede m ede l nan lòt machin. Legliz, la parole tèlman bon, tèlman pwisant. Bondye pran plezi pou l wè pitit li yo k ap li pawòl, k ap vin nan klas pou aprann pawòl li. E aprann pawòl la se youn, men k ap pran pawòl la mete l an aplikasyon. M ap mande w an gras, pa doute Bondye. Wè m mande w li, wè m mande w li. Fè m, bon, fè m gras sa a tanpri. Fè pastè w gras la souple. Pa doute Bondye. Lè w doute Bondye, ou tankou yon gwo bato ki pa gen ank, gwo van ka mennen w ale. Men lè w kwè nan sa Bondye di, ban m di w yon bagay, dèfwa nou enkyete n de sa k ap vini. Gen moun ki plis konte sou sa l genyen ke sa Bondye ka fè. Moun nan konte di, ah bon, e ti sa m gen labank lan la, bagay sa yo, ah, pa gen dekwa, bagay konsa, bidjè a gentan sèt, ou konprann, ou konprann, anpil ladan al lekòl, yo montre w fè bidjè, ou bon nan bidjè. Gon malerèz ki pa konn anyen nan bidjè. Afè l ap mache byen. El pa konn anyen nan bidjè, anyen. Men yon bidjè ou tight, ou tight la, this is the tight, this is the person, this is the, I save it over there, allocate this, allocate sa, sa pou vakans lan, sa se pou spending nan, sa se pou bagay la. Gon malerèz ki met tout kòb yo ansanm nèt li menm. Ou menm ou gon kanè bank pou spending account, you have a saving account, you have a trust account, you have a hedge fund account, you have all the accounts. Ou split your money. Every, depi chèk la antre, yo pran, yo voye 10 bò isit, yo voye 50 bò isit, sa to the bill account, everything. Gon ti malerèz yo ki met tout ansanm nèt. Ou konnen lè w al nan restoran, ou di ban m tout nèt ansanm. Ou di, ou vle bagay apa? Non, non, tout ansanm. Gen lòt moun ki vini sou tab lòt bò a, li mete fèy pou li apa, li mete vyann nan pou li apa, li mete sòs la apa pou li. Gen nèg konsa lakay manje, sòs pwa apa pou li, sòs la apa pou li. Epi gen nèg, gon malere sot travay, madanm nan mete mayi moulen a tout sòs pwa avèk tout sòs la, epi l manje, li fini a sa. Le fait que dam sa, e pa paske bidjè a pa bon non, men li menm li pa konn sa pou l fè nan bagay sa yo. Lè l gon pwojè, li aji diferamman de ou. Lè w gon pwojè, ou gad sou sa w genyen. Lè l gon pwojè, li gade sou Bondye k konn bay. A bon, m fin avè w, w pa konprann sa m di a la. M di w, lè w gon pwojè, ou gad sou sa w genyen, ki se nòmal tou. Men lè l gon pwojè, li voye je l gad montay yo, l di, kot sekou m ap sòti? Epi l di, l ap sòti bò kot Letènèl ki konn fè wout. Epi se rete l rete, l fin fè priyè a. Epi se entèl di, se entèl Bondye di met sou kè m pou m ba lage la. Se entèl, lage la. Se entèl, vin ap fè entèl bay, se entèl bay. Wale, bò isi ap voye, anlè ap voye, New York voye, anba voye. Ou wè afè l ap mache. Ou di, oh, se entèl ki tan gen kay la. Wi, gen kay la menm, paske l konnen se Bondye ki konn bay kay, ki konn bay lajan, k ap pran lajan nan men moun, k ap gaspiye kòb pou l jwenn kòb la. Mèt fini? Ok, mwen ki di wi. Ok. M fini. Legliz, pawòl Bondye bon. Li vivant. E li efikas vre. Gen moun la ka temwanye sa, gen moun la ka temwanye sa wi la. Gen anpil moun la ka temwanye sa wi. Gen moun nan depresyon, gon ti sè mwen ki t ap pote bebe l la, epi la, mari a konnen, tout sa doktè ap di, li tèlman enkyete, mari a ap ba l chalè. Li di konsa, pase cheri, ou pa ka ban m lapè nan sa m ye a. Dayè Bondye pa t janm di m p ap gen tribilasyon nan mond lan. M santi gon atak nan bagay la, ban m yon ti chans m ap vini. Li monte anlè lakay li, li fè yon tan dadorasyon. Li chante, li chante, epi li priye, li di, Bondye, ou pa t janm di m p ap gen pwoblèm. Ou pa t janm di m ap pote yon bebe, ke m ap pote m pa t ap gen difikilte. Yon sèl bagay m mande w la kounye a la. Ban m lapè m. Se sa sèlman. Lè li fin priye a, li di li santi gon bagay ki sot anlè kay la, ki tonbe sou li, kòmsi gon dlo ki tonbe sou li. Yo fè kache kay la nan djòdja. Li voye je gade anlè a, li di genlè kay la ka gon ti koule, paske se yon ansyèn mezon. Li gade anlè a, li pa wè dlo a. Lè li fin santi dlo a desann sou li, li di li santi lapè rantre anndan l. Bay Bondye li, bay Bondye li. Epi l desann eskalye a, l di mari l, sa yon mari pa ka fè, Sentespri sot fè l kounye a la. Li di, m gen lapè m, m ap fè sa Bondye di m. Lè doktè di yon bagay, m ap mande Bondye kisa w vle m fè. Si Dye di m non, m ap di doktè a non. Menm si doktè a di ke, ah, si w pa fè sa, si w pa fè tès sa, li di doktè, se Bondye ki bay li, li di m pa fè tès sa, m p ap fè l. Si w pa aplike lapawòl, ou echwe. Gwo van vin soufle sou ou. Lapli vini pou frape w. Ou pa reyisi. Se pa Bondye ki fè sa. Ou gen twòp mirak devan w pou lè w nan moman pa w pou di, ou te fè l pou pastè Woodler, ou te fè l pou pastè Da, ou te fè l pou sè entèl, ou te fè l pou frè entèl. Jodi a, se tou pa m. Fè l pou mwen. Legliz, Bondye beni nou maten an deja sa.